Bonjou, bonswa fanatik chanèl Emanes Desforges la. Jodi a la nou konnen m p ap pa vin ansanm ak yon ti videyo pou nou. Jodi a m fon espesyalman, m fon ti videyo sou yon sitwayen brezilyen ki travay nan televizyon, ki prezante anpil pwogram nan televizyon o peyi Brezil. Ou konprann, yon televizyon nou tout ka rekonèt, moun k ap gade televizyon Brezil yo, k ap gade match foutbòl yo, yo toujou bay li sou televizyon sa ki rele Globo a, ok. Anvan nou kòmanse ti pale de misye, m ta renmen nou enskrève nan kanal la, ou konprann, kite like yo pou nou, ou konprann, epi nou pral rantre sou dosye Domingo. Konbyen kòb misye fè le mwa? On nèg ap fè nenpòt 5 milyon goud le mwa. Ou konprann? E misye gen plis kòb toujou, wi. Sa vle di, pou sa se sa li gen nan travay li. Lè w ap panse de lòt kòb li fè nan piblisite, ou konprann, nan fè lòt reklam, ou konprann, sa se lòt bagay. Se yon nèg ki salè l, mwen menm, pou mwen menm, m ka mete yon salè nèg sa ka rive nan 10 milyon, ou konprann, pa mwa. Ou konprann? Ay, lè n ap kontwole tanto kòb misye fè nan mwa, epi lòt pati deyò misye ap fè tou, tankou lè li patrosinyo, lè y ap fè piblisite pou yon negòs, yon biznis, yon moun, la, se yon kòb apa, ok? Kounye a n ap rantre sou dosye misye. Misye se yon nèg ki tèlman gen yon kè pasyan tanben, misye gen yon kè ki bon. Ay, misye gen kòb sa, li pa rete ak sèl pou li. Misye fè zanmi kado anpil, yon pati bèl mont, mont ki koute anpil kòb, ou konprann, misye fè moun kado, misye fè moun kado anpil bèl chèn, ou konprann, misye fè moun kado machin, misye fè moun kado kay. M ap chonje yon lè, misye fè achte konbyen de kay fè moun ki antouraj li yo, moun ki pwè yo kado, ou konprann, se yon nèg ki gate, ki gen, ki fè anpil kòb, men li konsa tou li gate kòb li tou, ok? Li gate l nan fè byen. Ou konprann, li, lè w ap gade nan òganizasyon yo, moun ki gen òganizasyon, misye p ap pè pou l ede w nan yon òganizasyon ki genyen depi misye wè se yon bagay ki byen. Ou konprann? Se sa fè w wè nèg sa yo toujou gen yon, Bondye toujou kouvri nèg sa yo. Ou konnen lè milyonè sa yo konsa tou, w ap gade dè milyonè a toujou gen yon bagay ki rele koleksyon. Koleksyon an, sa vle di machin, mont. Lè w ap gade koleksyon mont misye, zanmi, se pa tout jan de mont. Se mont ki koute dè milya, dè milyon, ou konprann? Mont ou p ap, lajan mont sa yo koute, ou p ap menm gen nan espri w si mont sa yo te ka kote kantite lajan sa yo. Ebyen, ou konn nèg sa yo met rad chè, rad ki pi chè. Menm ke nèg sa yo pa achte rad. Anpil moun ka wè nèg sa yo ap met anpil rad ki chè, men se konpayi yo ki fè rad yo, nèg sa yo ki rekonèt anpil, yo toujou bay nèg sa yo rad sa yo pou mete. Ou konprann? Men tankou lè w ap gade nèg yo fè koneksyon, mont, mont ki koute konbyen dè milyon lajan, sa vle di nou pa menm bay kantite kòb, paske se yon mont ki koute dè milyon, ou konprann, 400 mil, ou konprann, 1 milyon, 2 milyon, sa vle di, se yon bagay ki enkreyib. Sa se pa pou di w yon klas ke nou tout konnen. Ou konprann, lè n ap gade de kay nèg sa yo. An nou pale de kay de Faston. Kay nèg sa yo koute konbyen dè milya? Ou konprann? N ap pale de dè milya, yon kay nèg sa yo koute. Lè w ap gade byen, vi nèg sa yo, ou konprann? Sa vle di sa enspire yon moun. Se sa fè m toujou di nou fò nou gade ti videyo sa yo m ap lage a. Ou konprann? Paske nèg sa yo m swiv yo. Sa vle di, men kòman nèg la fè rive la? Se travay li travay ki fè l rive la. Li kwè nan tèt li, kwè li travay. A, si m ap travay, m ka fè sa. Si m ap travay, m ka fè sa. Se kwè nan tèt ou. Se sa m ta renmen le jèn ayisyen met nan tèt yo. Kwè de tèt yo, kwè de travay yo, ou konprann, pou nou ka menm avanse, zanmi. Ou konprann? E afè pou nou, m di tout Ayisyen kapab, zanmi. Tout Ayisyen kapab. Depi w kwè nan tèt ou, ou kwè de travay, ou kapab travay, ou konprann, ou mete anpil rèv ou, ou konprann, bat pou konpli rèv ou, ou konprann, e priye pou yon lòt, ede yon lòt avanse. Se sa fè m toujou di nou, mwen m kreye yon jan de kanal sa, m gen kanal chanèl Cholari a, m gen chanèl Emanes Desforges la. Kanal sa yo kreye, se pou sa yo kreye espesyalman. M ta renmen pou nou ede kanal sa yo grandi, apre sa pou kanal sa yo menm ka ede nou menm. Ou konprann, nou menm fanatik yo, nou menm moun an Ayiti, se yon chanèl ki ta renmen ede moun anpil. Men si pou chanèl sa ede moun, fò nou ede chanèl la grandi tou, ok? Ay li nan gade de machin de luxo, nèg sa yo ap sèvi, ou konprann, nèg la gen anpil kòb, men li gen. kòb la tou, se konsa li ede yon lòt, li ede yon lòt patisipe de li menm. Li ede yon lòt grandi. Ou pa konprann non? Li ede yon lòt enspire tou. Ok? Se sa fè m di nou, abòne avèk kanal Emanes Desforges la. Ey, sipòte m sou chanèl Cholari a, sipòte m sou Caleb Production lan tou, yon chanèl ke m ap fè anpil bèl bagay ladan, anpil, nou gen anpil, anpil bèl feyton, anpil bèl egzanp ladan. Ey, sipòte nou la, epi pa bliye kite like la, ou pataje l, epi nan gade bèl ti videyo sa pou nou, konprann, pataje l ansanm avèk lèzanmi yo, ok, ann kanpe la, e m remèsye nou.